Gade yon peyi mesye. Jan m wè peyi sa ap dewoule la, m pap ka pran strès sa non. Yo m pap kapab non. Sa m ap fè? M ap oblije kite peyi a wi. Paske m pap kapab non. Paske ou pa ka viv nan yon peyi pèsòn pa epanye non mesye. Sa m ap fè, ban m oblije rele tonton m pou m pale avè l. M oblije rele tonton m. Pèp ayisyen nou pral kriye. Tonton m gade sa l a fè pou mwen, paske m pap kapab vre. M pap kapab. Et aujourd'hui aussi, c'est un autre. Ba yo mwen goumen. Ok, l ap sone. Mete l sou opalè. Wi, alo, alo, bèl tonton m cheri a, kòman w ye? Pitit gason m nan, pitit gason m nan. M pa tande w menm non, w lage tonton. Ah, tonton, pwoblèm, pwoblèm, tonton, pwoblèm. Sa w genyen, pitit gason m? Pale a tonton non, di m sa w genyen. Ah, tonton, ou fè kòmsi w pa konnen sa k ap pase m? Ebyen, pitit gason m nan, si m te konn sa w genyen, m pa t ap mande w kot non. Bon, bagay la gaye sou tout rezo a, m ap plede kriye, yon seri de bagay, ou pa tande, tonton? Gason m, w ap di bagay la gaye sou rezo a, e moun ki pa gen anyen pou yo fè, ki chita sou rezo gason m? Kisa mwen, tanpri? Ebyen tonton kòm ou pat tande, jodi a m resi rele w. Paske tonton moun ye se sèl ou m ka adrese. Menm lè m konnen m pat voye w pati pou mwen. A e pa m ou ye. Ou gen 20 tan depi w lòt bò a la. Se pa aza ou voye yon 20 dola, yon 30 dola pou mwen. Sa m ap mande w tonton, jan m wè peyi a ap dewoule la, m p ap kapab ankò non. Fè yon jan, menm lè se Brezil, w a lage m. Adye, pitit gason m, m pa konn ki mal m fè lajan. Lajan kouri lwen m wi. Si se yon rèv ou fè, m swete w al boule zòrye a wi. Rèv sa pa bon rèv non. Ay m nan peyi a la e kè m kenbe m pa tounen Ayiti. Tande m tonton, tande m, tande m non, tande m tonton. Se pa viv la, se pa lòt ki Ayiti non. E kite m pale man, w ap tande. Tonton eseye tande m non tonton. E pou tande sa m ap di w la, e kite m pale. Ok, pale, m ap tande w, pale. Tonton tande m, tande m tou, ou pa ka ap esplike m bagay konsa, ou tande m. Kounye a la, m rele w, m rele w pou m esplike w jan peyi a ye. M di menm lè e Brezil wa lage m. Ebyen, tonton. Bon m di w gason m, tande m non tonton. Se koulè tout moun tande a. Bon m di w yon ti bagay tonton. Jan w ap plenyen m, w ap plenyen pi mal pase m nan la. Si se mouri m te mouri, ebyen w pa t ap fè jan w konnen pou te antere m. Kisa w di gason m? Si w te mouri, èske m pa t ap fè tout sa m konnen pou m antere w? Wi, e sa m di w wi, si se mouri m te mouri, èske w pa t ap fè tout sa w konnen pou antere m? Ebyen gason m, sa pou w fè, eseye mouri pou w wè. Woy! Woy, m pa t tande sa. Wè kaka. Se, gad yon sosyete, mesye.